Retire copyright nan yon videyo sou chanèl ou se trè fasil. M pral montre w kòman. Jan m di nou an se trè fasil pou kapab retire copyright nan yon videyo sou chanèl ou. Deja m di tout moun mèsi e byenvini sou Social Media Globe. Si ou deja abòne, bon bagay. E si ou poko fè sa, fè sa kounya la menm. Yes. Ann wè ansanm. Ok, swiv byen ansanm avè m. La m prale sou YouTube Studio. Fò m ta tcheke yon chanèl ki gen copy, ki gen videyo ki gen copyright. Fò m gade. Not, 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 not. Ok, chanèl sa. Li gen videyo ki gen copyright ladan. M pral antre sou YouTube Studio nan chanèl sa. Epi m ap pran yon videyo ki gen reklamasyon sou li. M ap montre w kòman w kapab retire l. Prale nan YouTube Studio. Ok, lè w rive nan YouTube Studio, ou prale nan videyo ki gen copyright lan. M ale nan kontni, m ka jwenn tout videyo yo. La, m gen 2 videyo ki gen copyright. Pou m kapab retire reklamasyon sa a, m ap pwente souri an kote k make reklamasyon. M ap wè yon ti enfòmasyon k afiche, m ap klike nan afficher les détails. M ap klike la. Lè m rive la, y ap montre m ki pati egzakteman ki gen copyright lan. Gen dwa se pa tout pati an, gen dwa se pa tout videyo an, se yon ti kras nan videyo a ki gen copyright lan. Nou ka remake, copyright lan kòmanse de 40 segond, li fini nan 50 segond. Sa vle di, videyo sa gen 10 segond copyright sèlman, ti pati sa. M gen 3 posiblite ansanm avèk ti pati ki gen copyright sa. M ap klike la pou m wè 3 posiblite yo. Premye posiblite a se couper le segment, sa vle di tout pati sa a ki gen copyright la, m ap koupe l nèt nan videyo a. Dezyèm posiblite a, tèlman anvi ale vit, dezyèm posiblite a se remplacer le titre musical. Sa vle di ti pati sa a, ti pati mizik sa ki gen copyright lan, m ka ranplase l pa yon lòt mizik. Men se pa mizik pa m, YouTube gen mizik pou sa menm. Twazyèm posiblite a se couper le son du titre. Son sa a, ti pati copyright lan, m ap koupe l nèt. Sa vle di, l ap vin an silans. 3 posiblite sa yo, sa depan de ou. Ban m pran dezyèm posiblite an ki gen dwa pi difisil pou nou. Sa vle di, m ap ranplase ti pati mizik sa a pa yon lòt mizik. Jan m di nou an, se pa pwòp mizik pa nou non. Se mizik YouTube mete la pou sa menm. Ok. Ti pati sa ki gen copyright lan, se tout mizik sa yo. M kapab chwazi yonn pou m ranplase. M ap jis koute sa k ap fè videyo a byen an, sa k bon an. M ap jis klike nan ajouter. Bon, nou ka remake, mizik lan pran plas ti pati kote ki te gen copyright lan. Imedyatman tout bagay fini, n ap klike sou anrejistre. Anrejistre. Ok, imedyatman m fin klike sou anrejistre, li fin mache, m ka close paj sa. Lè ou close paj lan, ou ka wè videyo sa an tretman. Li an kou pou l kapab retire copyright lan. Apre yon ti tan, kèk minit, copyright lan ap soti sou videyo sa. So, se trè fasil pou nou kapab jere sa. Pa bliye si videyo nou gen copyright, nou pap ka fè kòb ansanm avè l. Fòk nou make sure ke okenn videyo nou pa gen copyright pou nou kapab fè kòb sou yo. So, m espere videyo sa a li ede nou. E si nou gen nenpòt kesyon, nenpòt bagay nou bezwen, pa bliye poze l nan kòmantè anba videyo a. Nou prè pou n ede tout moun, pou n rezoud tout pwoblèm ke ou genyen. Mèsi anpil, randevou pou yon pwochèn videyo.